gen do wa pwetet e tre konfian par abwa nyo louk oubyen situasyon nyo louk nan mouman oubyen maestro oubyen nyo louk se tout afe normal pou yo ete kouwe e se si pou yo pou yo apre tan avèk pasyans yon an pou mè ba mabdi mè akoul pak fèt lal pa fèt pou tout mè lou man li fèt pou de fanatik fou oubyen nyo louk e mwen vle an pil moun tou komprenn ke gen moun ki fanatik nyo louk gen moun ki fanatik a li la rivyer. Le nou pa ka fe diferan sa, li vinon chijan komplike, le son proposisyon ke a li fe, ou bien yon louk fe. Sa ke fe m fe fè aproch sa, se pou m di nou, peu import sa moun ap di de mouzik, mi akoul pa, gen pou m kategori moun mouzik la bon. E pou mèm kategori moun sa yotou, mouzik la ap mache. Mè pou moun ki gen dwa se nan lot kategori a rivyer, yo pa komprende sa, ali l'arrivi a mette de yo a ki se mi an koulba. Men yon nan bagay nou pa vle komprende, ou bien nou pa lese komprende an poufondeur, se ali pa, pa fon kou kom se l'i pat vle ou bien l'i pat kalkule li. Ali pou nèk ki nan biznis lan, apen, ali gen veng konbyanè nan biznis, ali se pa suiv, la, su, e pa suiv li pa suiv sa gen de yo a, Ki jan de yoye. Alilayi vya li menm ki pasan pil peripisi de dizayn jusqu'a skil vin gen Yolouk. En fèt, ki gon pasi ansenman avèk Gazman ka prematurite de dizayn jusqu'a Yolouk, avèk Gazman, jusqu'a Pipo, jusqu'on paket lotnen ki te pase panan tout periode sa yo. Ebyon joul leve li zougon sa gaddes. Ebyon joul leve Se te pou mè mè abè donè yon nan instoumen ke mètrise bè. So, msè fòsè tèt li a vinon lid sing. Ki pè tèt ou ka moun ka apuyè, ou ka di bon, jousk apre zan msè ap bien degajè li, gen, gen, gen deba, gen yivol pa ka rive tan kon lid sing. Ou pa wè lga li a li la rivyè, jòs paske mwen konè yon kon chante dè yon son maestro, son gro maestro liè, msè kon chante, msè gen vwa dom, E nan muzik love, etc. Si pa azal al chan ton muzik E hat kon si On wevi kon pa Li ka mal bagay But men msye te mek chou Nan denye lor la ya Pendan an pin moun ap di Msye pa kapap, msye ban nou E pan amedem Msye chante pan amedem nan nivou pal Bab jom mette gaz E a li la rivye pou map kompaye la gaz Man grasyan, pipo Tidjo ki pa Ki pa nan kalib chanteur sa ou nou Kupan bien, ki pa nan kalib lor di gazman E pipo, etc Men ki nan kategori sapou liye ou Mawel gale pou ma fwa api lesto magou bien Wie, Kit ali fache, kit li pa fache pou mbo al mette Nan gran lakou frontmen Non, jame Ali mette ap bay Tout kantite yit la bay La l pabjèm ou frontmen konfime Gen de moun ki kal fè diskisyon pou sa Men yo pabjèm ka kompren nan ki nivou So, le fèk ke Ali li men, Ali kon lak un pal. Li kon nen. So, pabliye de 5 mi, akoun ya, tout debat, tout pal an pil kap fèt li fèt otou de Zafem. Yo kritike klas, yo luk, yo rale yo, meteo, devan fè. Devan fè yo metea se ke albom, kom Zafem pou poson lot bagay, li vin kriyon pè lakay nek sa ou. Pe impote diferans m gen avèk klas M bak wè se pe Kè l kri An dan klas Premèman lò di klas ou di yon nan produsyon Djaza se ki se Ritchie Mè depè fè ans Ritchie fè repal Bòt kom se fokus apas sou Ritchie Jò di obè klas Bòm kontinè par rapport avèk Alila Rivière Alila Rivière An plizè fwa esè proposè El toujou proposè lòt bagay Kè person pa jèm pritè atensyon A chak fwa kè l proposè lòt bagay Le, le apri de papi e pipo A li te di Agaddis la, li te li albom na Agaddis la Li de kon ki kote l bo al So li konen fol tal proposi Se l apso sou albom, fol gen de featuring Fol fel, e se si li fel nou pa jem prita Atensyon a sa Depi Agaddis, a li ap chache Jeunesse la E jusqu aprezen A li vle toujou sonen jen Atlis pou bal Yon on, on manj, tokou Tak ou bon, kon ya pwetet mwa lan 50 an mwen, mwen bezon 10 an ankon, paske se mjusikye mjusikye ap toujou remen stage, etc. Men fwem di nou touke, pa goun laj mjusikyen, ka, kom si, dwe kampe. A isye toujwa mal pale, tak ou, a misye fin 3 gen, moun li pa dwe la, ou fwa ou bay jwene, sa sa e manti. Paske sou pa goun laj mjusik, ou pa ka di ki lè pou mjusikyen susponne. D'ayor gede moun ki gen 50, 60, 70 an Kisi la fè mouzik Kap bien viv, kap fè de konser A min lò la tike So, pa pren sa kom pretext Ou oh, eh, pa gen la relèv Non, se la relèv yo pa ruse Yo neglijan Yo pa p travay So, no, notoriété sa respecte Par rapport a nek Sa ou okay, ki yo men Ya p travay depi dez anè E prende ya p travay dez anè Ou men ki chou yo kenbe E prende ya p kenbe atou Sa ede yo kontinue Se atensyon sa nou pa fè nan itche bay la ki fe defwa nou trompe nou par rapport a jan mouta supose pran ou atis ayisyen. Nan situasyon nou lou kiye la, son situasyon tre semp. E ma pa suri fanatik nou lou koubyen, me lou man yon tou ke, se pon peur ke Ali gen. An, ke nou utilize peur, an nou di on dout. Ali la ivek agon dout. E se paske Ali la ivek gen dout tou, fè, san promosyon, san, san let ou not de pres, li te anik leve, li soti yon video a tout mouzik ki li mi akoul pa. Se menm jan tou, gen lote produsyon yon gro maestro yo ki ze richi, ki te edil pap soti album ankor, la plage mouzik, sol te proposi to a mouzik. Le klas proposi to a mouzik la, li pa konen si za fe ma vina vek fos sa a. Li pa kont 6 afem ap vin avek bagay sak la kde yo la. Voilà. Mwen albom ki li las, ki gen 16 mouzik, tou le 16 ap mache, tou le 16 mouve. E bi boom, nou kon resistwa deja, jodi an pa pale 2 afem. Me aleni menm ki te deja an dey, ki ap kontole plize bagay, ki te gen tan prepare albom, pa dwe tro precipite. So lel soti si mi akoul pa, li pa soti sil paske la tan a an bagay, Men si kou a te pase, Ali bon sou tout mounet. Se kou a, a pa pase nan, ni, nan, nan, nan expect, si, expectation mou se de gen, yon li pa arrive. Se si mè a kou pa soti, mèm jan epok, mou se ap soti, why do you say you love me, loving you, etc. Pabliye pa mouzik ki te kon hit sou, al, e, sou e, nan nyo louk yo, bie de dizan, jous kan nyo louk yo, se sou album yo kon ye. E chanjman sa, Ali koman se fel a soti de bagay nan album My Time nan. Soti yon barè anvan pou fè konè kè albom preparè ou bien, etc. Men noubli yon grene bagay de Ali Larivière. Ali pa soti albom lè nouvelè. Ali soti albom lè l'parè. Bakon ti nap kompren zanmou al diya. Ali pa soti albom lè nouvelè noumen fanatik. Li soti lè l'parè. Tout anta Ali Larivière pa pre, li pa plage. E konnyan si map fonti toune par apor an lor barè mwete di, ban di ke Dout a li genyen, se paske rezultat taten nan, li pa jwenye ansem avèk mè ya koulpa. Panan li pa jwenye avèk mè ya koulpa tou, li konen la, fòl fònti rekul par apò a prodüksyon pal, e al fè de chwa nan sak genyen apò a repèt wal. Mè se pa pè alipè. Paske, donè ki chanje yo, vin komplike pou ou pakèt nèk kap prodü. Se si yo te toujou nan monopole la Kom si Se si le ou pwal la ge Eti yama e mobilize Epi kon yavu Enkon yon fwa par apen aske mwepete Loun kon ki jansay So Sityasyon a li kon yon a, a li soti mi akoulpa Li fe etu pal Men soti se kom si on test li bay Li testi machia E son muzik videyo te ketan fet E videyo a te kampe A kos de lan mor Ek setera, nou kon ba e sa ou deja Anpil moun pat konen, bot sede pi les a, a tou A li, e ap prepare video sa Se pon video mi se prepare denye man E mi ak loupa son mizi ki pare lontan Ou kompren, sol pare lontan L tap fe video, paske la l tap prepare Pol de fon, boum, ankon yon fwa l, l pat konen Ki jan sa tap pra vinye Pake moun ki te atan, zafen ma plage Soli men mi tap prepare Pou Pou sa Ki jan l pou al ka fe ripos Be ki jan l pou al ka kipop avèk klas, ki soti 3 müzik. Nou kon rezil ta 3 müzik sa ou deja, e nou kon ki albèm touk rentril. Ok? Bref, ba mwite sou alè. So, lè alè li mèm, li, li konen sa ti parè. Li konen e, gen mwen kap di kilèn yon lou kap lage, gen bagay de yon, fon yon lou klage, fon yon lou klage. Pou onti jan kre, onti pas, yon stupi ti lakay, fanatik li, li solda, etc., alè di, you know what, kon mwen gen sa deja nan ti wè, Mwen te prepare al deja, mwen mw ve si kop da video al deja Mache, mwen shopping, mwen fet dis, mwen fet dat Mwen ap lage li, paske mwen bel, mwen an pil An pil mouve fachon, an pil Mwen ap lage li Li lage li san promosyon San aveti, san sisi, se dios on, on, on postekte, an ek lage Mwen akoul pa, nyoulok, mwen akoul pa Mwen a li pa di krik Li lage li Li ese kontro le tensyon, li wè tensyon Li kontro ki jan saye deja, bon fon, rekyl anko So, si pandan 15 jou, 22 jou pase, e neg lakon ki jan kon ap etudye, on produke lage de ou, ki jan fanatik, ki jan publik la, ki jan tout kon ap reaje pa abo ali, ou kon zal ve li men. Lap konen ke li echwe. Kom si, lem djou echwe, mbav li bout nou pren la mouvè konteks la. Kom si ket kwa mal base. Fol al rekalkule. So, albob ni louk tout kon ap retene la, Ankon yon fòm ap di nou Retire tèt nou nan sa ou bi Retire baye sa nan tèt nou A li ap soti lèl pare E m toujou di nou Lèl goun baye kon sa pou alrive se mwen pou n'ten Toutou tou wè toutou moun ap rabla bla Tchè lè tchè tchè wè Palan pil se paske le wapoko dil Se lèm di nou tel baye bral fèt pou nou kwe On semen deus la mwen di nou A li pou kwa plage Person pa vè koum Yote di yo chak semen yon di Mi lou ka plage Kon nyan fòm di nou tout ke Youn nan bagay Ali pou al koman se pedu, se paske msye pren trop bagay personel. Youn nan fos Ali gen ki se bander, ke lot jazz gen, mpase ke goun paket kredi Ali a pedu nan bandel, dene ki kampi ansam avèk Mewlouk. Ba goun sin wè koute mye. Klas pedu nan bandel, Mewlouk pedu nan bandel. Quelque chose c'est parce que ne veulent pas perdre de place, ils ne perdre du micro. je ne je pas perdre du chat Vous Ils obligé de camper là. Mais malgré ça, tout, la folie de, de, de se faire voir, obligé à dans des soins comme Zafem ou bien Vibe ou bien de Jazz quelconque, pour essayer de faire balance là. Eske nou resan de zidon. So, del jazan, le fek yo vin pezi Bandeye e pabliye. Bandeye sa yotou, sete ansyen Bandeye Djakout ak Zenglen ki al, ki al kampe deye nyon louk ak klas. So, Zenglen ansenman vek Djakout vin an fayit. Zenglen toujwa pfe de zifor pou game le sakafet. Djakout mem problem enten, disiplin, etc. Nou konnen se istwa. So, so, Sak po alive la, goun pa ket bander ki ap switch Kal wèjwen lot moun Kal wèjwen zafem Se paske m pa wè tro exagere ki fè m pa di kategorikman Yal wèjwen zafem e pi m mansyone vibe Paske vibe li mèm li gete gen fin bez pal la kap toujou sorti pou li D'ayor, vibe goun bel album Don get me wong Vibe goun tre tre bel album Ankon yon fwa, influence e, e sakide yo a A fos li gen yon Kre doutrou bagay nan tet moun So pou fini nan pati sa Fom di nou ke Ankon yon fwa retire bagay Ali pou kwa plage ou bya plage ya Ali palage albom pou Pou lè nou mèm nou anvitan de albom Si pa aza ou mèm ou konen fwa Al fè djole pou jazo etc Non, ali soti albom lèl vle Ali soti proje pal albom ni Lèl konfortab Ale sot si projel, albom ni muzik li, lel sentil pre, lel sentil ap ate. Men yon nan bagay, nou ka asywe nou touke. Mwen tende tout bagay. Papan se ale a plage pou nou pap jweng de bagay ki bon. Fwa nou retire sa nan tet, nou kon ya petet kalkul mwen se ap fe, ket mwen chan ton muzik ansem avek, Joey dwet file, mwen chan ton muzik avek, mwen di, eske mdou mwete yo sou albom nou? Se sa ka pase nan tet, mwenche nan mouman, petèt si, ou zanviron 2 ou 3 ou di matin, ou studio, apesye, fè triye, la letiwa, triye, gade sa, se sal, el a denye la. Al il a yive ap triye nan mouman, ap di, eske, mwen met sa, ou bi retire sa, eske sa bom rezultat m souwete jwen nan? Paske deyo a piyeje. Mem ka aswe nou, Ali pa prel fè mèm mistèk riti yo la. Ali te ka anik desi de lage to a müzik, non l men lage an sol. Riti li mèm kom la kompos 10, se gomaestou, go 10, 6, 6, 6 klas. Anle anle net, li fè makak, li soti to a bagay. Nan to a bagay li soti ya, li soti pou fanatik, pou fanatik klas, pou goupi. Men demè lè ou man avize pa pral to a retrouvel, bon yo pren logik, yo jure, yo trete moun de ti chien, etc. Li foun mouzik pou ti dam nan anko, ti dam nan pa delivre nan nivou pou li delivre. Mba se si misti jan, te jwen mouzik sa ou bien wichèl te jwen ni, se gol wè. Men se pè tèt chanteuse la, gade lous, ki li menmou pa delivre nan nivou pou li delivre ya. Men pa kont pou alè, tout pati sa diferan. Ou alè gen de fiturin? A li gen de featuring Sa nou kles sou sa Li gen de featuring Pendan li gen featuring nan tou Li pavle si pa zake, a zaket Eske m oblije mette Muzik m va medji ya Tade Paske medji pa aktif Komprenn ki kalkul kap, Kalkul map fela ave nou la Li gen muzik ki tap sou album nan Ke medji featuring sou li Ou bien se Ali Larivier ex Medji paske nè gen vin sensib pou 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 Copy white ou bien gen dwa doteur ou gen whatever so yo fe pataj gen dwa whatever sa li aprel di eske l nesesè pou, pou soti mouzik Medji a sou li a paske Medji pa aktif e Medji pa aktif vwe oui. eske Medji tou si pa aza albom nan soti a ah, li la riviere li, li pou l prezant pou l wati s'invite non sware nyo louk sa pa ka fet paske Medji pou ko di ke la ptounen on stage eske mouzik a djowe dwe t'file a ta supose sou albom nan wwe oui. Promeman djou e dwet file goun kwa ou. Goun fe nbez ki v tre solide an Europe. Bien menm, menm isi to z Etats-Unis. Petat yo te rache bouchou. Mse te rache bouchou li la. Nan konser ki te fet ma a mi an. Ke tchemp te organize. E te kase bouchou li la. Pou bon, nou chonje ba sa Roosevelt avek msye. Pa la pen pou mou fet trop deba sou sa. Pet, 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 pet mwen vle fe nou komprende mkote mi an. Konya. Fwa mdi nou tou ke... Ke... Sil soti ansama vek msye ki sou alboum nan Ki sou mouzik la E mouzik sa nan alboum nan Zenit ki ken sel la Po al gen plus fos Kap fet an, an, an mars Pas de sa pou nou met nan tet nou Alboum nan ap soti avan mars An pa pon se la ap soti novem, oktob, novem, desem Ou bel ka soti nepot ki le Me le alboum nan soti Le fek ke gen djou e doit file Li gon plus E Ali li menm pa vle pedu anken posisyon Malgre ke l konen l fe bak Te ko klas gen do a pa aksepte Ke l fe bak, klas fe go bout bak Baye klas T1 li a baye sa pa eksiste men E sa fe konen a lo bli a fliton l, Fli l ajan deyo Li mek sou, fo gyoure bien travay Fo oul fuit bien travay, fo Haiti Biografi bien travay Po toujou a fe kenbe o vivan Jere de, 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 de blogger Po kenbe o vivan Ali pa gen tout bagay sa yo li menm Se avantage a li gen se Ki chwa la pe fè sou albom nan Pou li ateri nan nivou pou la ateri Si nou vle komprenne nan komprenne Si nou ba vle komprenne tout Nan di ke Le sa fèt la Le wate pale de sa So mwen ka asouye nou tou ke Ali an, an fòm Mjè stil la pe travay Anytime soon Albom nou lo klap soti Men ankon yon fò albap soti Mwen ankon yon fò albap soti souhaite il sorti l'a sorti parce qu'il le sentit le parler OK mesdames et messieurs on dit musique tout petit tout petit tout petit est-ce que vous pouvez jouer ça Happy to see you, baby.